M ap montre nou kòman pou nou achte melon pou l kapab byen dous. Ebyen, vin gade pou nou wè. Avèk mwen kòman m ap chwazi melon an. Dayè, lè w ap achte melon an, ou fèt pou achte yon melon kote ou wè ki parèt blanch lan, jòn. Mari m korije m, jòn, se li menm ki bon. Se li menm ki bon. Alò, ann chwazi melon an. Nou wè li, men sa m chwazi a. Lè m rive lakay la, m pral koupe l, m ap montre nou. Men kòman. Se pa ti dous non. Gade, nou wè li? Se pa ti dous. Mwen, m se yon moun ki renmen melon anpil, anpil, anpil. E toutan m ap achte melon. Se pa ti dous li dous, li dous anpil melon an. Mwen ba nou sekrè a wi. Si lè n ap achte melon, nou pa achte bon melon, se pa fòt mwen. M ba nou bon sekrè. Melon an dous anpil wi. Trè bon. Al achte pa nou an, jan m montre nou an.